Bonjou tout moun, bonjou tout moun, sa depan de lè n ap gade videyo a. Jodi a se 8 mas 2020, jounen mondyal de la fanm. Jodi a m vle fè ti videyo sa pou m pale nou, pou m rakonte nou konbyen jou règ yon fi kapab ansent. M ap raple nou, gen fanm ki gen sik 21 jou, 22 jou, 23 jou, 24 jou, 25 jou, jiska 35 jou. Konsa tou, gen kèk patikilye, gen kèk ka patikilye, chak fanm gen yon peryòd pou yo fè bagay si yo vle ansent. N ap swiv mwen? Premye jou senyen anpil la, jou mete pwoteksyon an, se li ki konte pou premye jou sik la. Se li ki konte pou premye jou sik la. Pou konnen jou nan sik la ou ka ansent, fòk ou konnen konbyen jou sik la dire. Fòk ou konnen konbyen jou sik la dire. Se souvan, nan mitan yon sik, fi yo ovile. Sik la se dat ou kontwole soti nan premye jou ou te gen règ la, rive jou ou ap genyen l ankò a. Si entèval la se 32 jou ki pase soti premye jou ou te gen règ la nan mwa pase, rive premye jou ou genyen l nan mwa sa a. N ap swiv mwen? Ou te ovile sou 18èm jou a. Si ou te fè sèks jou sa a, oubyen 4 jou avan, oubyen yon jou aprè, gen anpil chans pou ou ansent. Si entèval la se 24 jou ki pase, soti premye jou ou te gen règ la, mwa pase, rive premye jou ou genyen l mwa sa a. Ou t ap ovile sou 10èm jou a. Si ou te fè sèks 4 jou avan oubyen 4 jou aprè, ou gen anpil chans pou w ansent. Gen moun li konn varye, yon lè li vin sou 27, yon lè li vin sou 28, yon lè li vin sou 29, oubyen 30. Moun sa gen posiblite pou li ansent depi sou 12èm jou règ la pou rive 19èm jou a. Paske, kòm sik la varye, l ap fasil pou konnen egzakteman ki jou ovilasyon an kapab fèt. Gen lòt fi ki iregilye. Pafwa, 26 lòt mwa, li ka vini sou nenpòt 42 jou. 26 lòt mwa, li ka vini nenpòt 42 jou. Fi sa a difisil pou l kalkile moman ovilasyon yo. Paske fi yo ka ovile nenpòt lè. N ap tande m? Paske fi yo ka ovile nenpòt lè. Konsa, yo bezwen itilize yon mwayen pou yo rive detekte ovilasyon an, tankou tès ovilasyon, tès ovilasyon, kontwole tanperati kò yo chak maten, elatriye. Si ou gen difikilte pou kontwole règ ou, sik materyèl ou, peryòd ou, peryòd ou ovilasyon, pa bliye achte liv, pa bliye achte liv la kote ou ye a. E se la m rete avèk nou pou jounen an. M ap mande si ti videyo a te enterese w pou kite yon kòmantè, pou pataje, e pa bliye abòne avèk chanèl la tou. N ap rankontre nan yon lòt videyo. N ap rankontre nan yon lòt videyo si Bondye vle, si Bondye ba nou lavi. Ou konprann, se la m rete avèk nou pou jounen an. Mèsi.